Mwen menm, mwen pa t, m gen anpil moun yè ki mande m al swiv, al swiv, al swiv, m ale, m t ale vre. Mwen gade anba live Morvan nan. M pa t konnen l, mwen m pa konnen l ditou. Alò m tande misye di, mwen di moun mwen konnen l, e pa li m konnen, se frè l. Mwen m pa janm pale ak pèsonn moun de misye ditou, piske m pa konnen li. Ditou! Ou konprann? M pa t konnen li, men m pran tan mwen pou m te tande li, piske li di l pral bay enfòmasyon sou kesyon 12 la. Donk misye bay yon ansanm enfòmasyon. Donk kounye a li rete, m pral wè a ki figi dcpj ap kanpe ap gade moun. Paske lè yo bay yon tip denfòmasyon konsa nan yon ankèt kriminèl, mwen menm mwen pa genyen pou m entèvni sou kesyon sa. Entèvansyon m t ap fè a, mwen fè l, e tout sa mwen gen pou m fè yo, mwen toujou fè yo, men m pa gen pou m pran lapawòl sou kesyon sa. Paske se yon ankèt kriminèl e se nou k pèdi, sa vle di se RSF, se fanmi 12. Donk sa vle di jodi a, avèk enfòmasyon Morvan bay yo, M panse dcpj gen lòt pis nan men l. Si l te gen yon pizza ki te gen 3 tranch ladan l, te manke yon tranch, sa fè l 4. Kareman. Sa vle di, li rete a dcpj, Polis Nasyonal, pou yo fè travay yo. Alèz, wi. Men nou menm nan RSF, nou pa gen pou n di ni sa l di a vrè, ni sa l di a pa vrè. Sa ki enpòtan, se ke gen yon sitwayen ki bay enfòmasyon sou yon krim ki fèt. Donk li rete a leta kounye a pou yo bay repons epi pou nou wè kote nou gad. Sèt fwa si dcpj pa ka di l pa gen anyen nan men l piske jan misye pale avèk anpil presizyon an. Donk la m kwè ke dcpj, lapolis nasyonal gen pou di yon bagay nan kesyon sa. Kareman! Ou konprann mwen? Ou konprann mwen? Bon, mwen menm, mwen te trè apresye entèvansyon misye yo. Nan la mezi ou wè son moun ki gen moun an Ayiti k ap enfòme li. Alèz, ou konprann? Donk, bon, misye pa konnen, misye pa konnen m ditou. Bat bravo pou lajenès. Misye pa konnen mwen ditou. Ditou, ditou. Bon, sinon ke petèt li ka wè sou entènèt la, men se pa yon moun mwen te konn gade, m pa konn. Men kòmsi w ap pale la toulejou, ou pa bezwen konn misye tou. Non, sa vle di chak fwa yo fè w al dekouvri yon moun. Bon, li enpòtan pou al dekouvri l. M pa t konn Boss Benz. M pa t konnen Boss Benz. Bon, mwen menm yo di m al tande Boss Benz. M ale yon lè. Donk, sa te rive Orlando dènye fwa nou te ansanm nan la pou m wè si m ta ka fè misye jwenn yon antant avèk Guy Wewe. Alèz! Se ke l te mande m. Wi, ou konprann wi. Mentnan, m vin dekouvri l. Guy Wewe, m dekouvri l kay Kino. Alèz! Se pa nan domèn mwen yo ye. Donk, se pa de moun mwen konnen y ap fè emisyon. Fò di se nèg ki te konn ap kenbe kamera pou Kino tou. Mèt di sa vre. Pou m al fè. Menm jan yè mwen dekouvri. Ok. Morvan, Morvan nan. Morvan, wi. Mwen dekouvri misye ki ap pale, k ap bay de enfòmasyon. Wi. Bon. Mwen menm mwen note l. Se toutafè nòmal kòm yon direktè dopinyon e kòm moun ki viktim nan yon zak asasina. Donk se toutafè nòmal pou m note enfòmasyon misye yo. Deja byen di direktè dopinyon men pa direktè RSF. Donk mwen kite direktè an pou nou. Donk sa vle di ke sa vle di ke apò misye pote, apò misye pote a, moun l ap benefisye plis, se dcpj paske li k ap mennen ankèt la. Kareman. Mentnan kounye a lefèt ke misye fè l sou rezo sosyo yo, Sistèm Nasyonzini an ki mete yon moun an kontak a RSF chak fwa gen enfòmasyon sou bagay la pou l travay sou li a, donk otomatikman y ap sezi de enfòmasyon sa yo. Men nou menm nan RSF nou pa gen twò gran choz pou n di. Gon nèg ki di misye di madanm mwen ap viv trè mal an Frans, m pa t tande sa. M pa tande sa ditou. M pa t tande sa. M pa t tande sa. E nan tout pawòl m tande misye di yo nèt, nan lè m t al tande l la, m pa t tande l te di sa. Mentnan, si. Si son moun ki bezwen konnen kijan madanm a pitit mwen ap viv an Frans, y ap viv egzakteman nan dimansyon kay yo di pou kantite moun sa yo rete. Pa egzanp, an Frans, ou pa kapab gen 2 fi, on gason, epi kounye a ou mete tankou isit, ou fè ti gason al dòmi nan chanm ti fi yo. Ah non, pa gen bagay sa. Li p ap ka fèt. Fò chak moun gen kote pa yo pou yo rete. Ah bon? E gon kantite mèt kare pou yon fanmi de 5 moun, de 6 moun fonksyone. Sa w di m la, enben, moun di Jeremi pa t ap ka viv Lafrans. Donk si ou pa. Sa w di m la, se jan te di la, moun Jeremi pa t ap ka viv lòt bò la, non. 5 nèg ap benyen nan yon douch. Ah, patizan. Mwen gen twòp pwoblèm a moun Jeremi, mezanmi. Yon sèl bouch tiyo. Yon sèl bouch Jeremi k konsa. Donk sa vle di, sa vle di ke pa gen sa ditou. Yo ap viv jan yo dwe viv. Se yon peyi kote k respekte moun. Kareman. Yo pa t ap kite yo viv youn sou lòt tou. Ah, vwala. Mete nan bòl Bòs Ben DG. Wè, m ap ede w. Pa Bòs Ben. Ah, wè, ok, wè.